te pale bagay sa. E nou menm te ale pi lwen wi. Nou menm te ale pi lwen. Nou di gen yon seri de moun ke w wè Garry Conille aksepte, ou mèt tann apre 2, 3 mwa l ap retire pou l mete moun pa l ladan li. Nou te di sa. E sa poko kòmanse fèt non, ou mèt atann a sa. Ou mèt atann a sa. Wè, ou mèt atann a sa. Sa di se de moun la ke, se de minis ke te bay Garry Conille. Bon, ok, li pa gen pwoblèm, li aksepte yo, li reziyen l. Men l gentan konnen o kou de wout l ap chanje minis sa yo. Paske minis sa yo pa pou li. Swa ke yo vin nan kan pa l la, si yo pa deside vin nan kan pa l la, y ap oblije chanje. E kounye a minis sa yo se entèlijan kounye a la, oubyen m pa konnen, yo ka deside yo di bon, ann gade si n te ka ale si se, bon kòm tout, prèske tout nan yo se pouvwa y ap chache, tout nan yo se enterè y ap chache, yo kapab di bon, ann reziyen nou n ale kot Conille paske n pa ka pèdi pouvwa. Tout nan yo se pouvwa ke y ap chache. Si yo pa vle tou, y ap oblije kite sa epi kounye a ap chanje yo. Tout nan yo se pouvwa ke y ap chache. Wi, 99 Se yon kote, kote dlo a koule pi fre a. Se enterè y ap chache, se pouvwa yo bezwen.